Nou pral pale de vitamin. Vitamin ki se yon seri de sibstans òganik ki an jeneral pa sentetize pa kò moun nan. Sa vle di, vitamin yo, jan w pran yo a, se konsa y ale kote yo dwe ale a. Donk, kisa pral de sa vitamin yo ye, ki n ap pale de kèlke vitamin, wòl yo nan òganis lan oubyen wòl yo nan kò a, ki pousantaj ou kapab pran, e answit lè gen yon mank nan kò a, yon mank de vitamin nan kò a, kisa kapab pwodui nan kò a, e n ap pale osi de kèlke sous oubyen ki kote ou kapab jwenn kèlke vitamin sa yo nou pral pale de yo. Vitamin yo, yo trè trè efikas a fèb dòz. Pa egzanp, lè yo nan aliman ke n ap manje a, te mèt yon ti kras tou piti, tou piti ke aliman an genyen ladan l, w ap jwenn vitamin nan ladan l e l ap efikas pou bon fonksyònman kò a. Donk, yo nesesè pou bon fonksyònman kò a, sa vle di si ou pa pran manje ki gen vitamin ladan l, donk ou mèt manje, ou mèt manje tout manje ke ou te ka manje, depi manje ou manje a oubyen aliman an, li pa gen vitamin ladan, ou p ap sante. Donk, aliman se tout bagay ke on moun kapab manje e ki bon pou kò a. Yo pa genyen valè kalorifik ladan, donk, vitamin yo, yo menm, yo pa bay enèji. Yo nan manje oubyen nan aliman ke n ap manje, yo trè, trè, trè fèb, menm si ou wè manje a ke w ap manje a, manje a gwo, vitamin ke l genyen an, li trè, trè fèb e li vrèman, li vrèman efikas. Absans total oubyen yon mank de vitamin nan yon manje ke w ap manje, li vin bay yon maladi ki rele avitaminoz. Sa vle di karans, ou karans lan se yon mank ke òganis lan de vitamin nan li genyen. Donk, maladi sa a li rele avitaminoz. Genyen, yo klase vitamin yo an vitamin ki solib nan grès e an vitamin ki solib nan dlo. Vitamin ki solib nan grès yo, yo rele yo vitamin liposolib. Lè nou wè grès, nou wè lipid. Epi vitamin ki solib oubyen, lè m pale de solib, sa vle di ki fonn nan grès oubyen ki fonn nan dlo. Vitamin ki fonn nan dlo yo, yo rele yo idwosolib. Vitamin ki fonn nan grès se vitamin A, D, vitamin E epi vitamin K. Vitamin ki fonn nan dlo yo se vitamin B, vitamin C epi vitamin PP. Ok, n ap antre nan vitamin yo e ki lè ou pa genyen nan kò a, ki maladi l bay, e ki wòl yo, ki wòl prensipal yo nan òganis lan, ki konbyen, ki pousantaj oubyen ki kantite ou kapab pran pa 24 è, epi sous vitamin nan. N ap prale pou vitamin A. Vitamin A, lè ou pa genyen nan kò oubyen lè ou gen yon karans an vitamin A, li ba ou imedyatman baisse de la vision crépusculaire. Baisse de la vision crépusculaire se yon anomali ke ou vin genyen o nivo de zye an, lè nan nwit tonbe, lè sa yo rele alanjelis lan, lè l tonbe, ok, moun nan gen pwoblèm pou l wè. Li bay perte de poids, w ap pèdi pwa lè w pa gen vitamin A, w ap pèdi pwa. Epi li bay twoub pou zo yo, yo menm yo vin di. Sa, yo jwenn sa sitou lakay timoun yo. Epi li bay on lòt maladi ankò ki se lésion de la cornée. Cornée a se yon pati nan zye an. Epi lezyon de la cornée an, li rele zewoftalmi. Zewoftalmi an ki manifeste sou yon fòm ke wè zye timoun nan li menm li soti. Se poukwa li vrèman esansyèl pou ou menm paran, lè ke ou gen pitit ou pou ale nan sant de sante pou l kapab pran vitamin A. Donk, nou pale de vitamin A, nou pale de efè de karans, lè ou pa gen lakay ou, kisa sa kapab pwodui nan kò a. Kounye a, se kisa, ki wòl prensipal vitamin A a nan kò a? Li pèmèt fòmasyon de la poupe rétinienne. Rétinienne, lè nou wè rétinienne, nou wè rétine, yon bagay ki nan zye a ankò. Donk, li patisipe nan fòmasyon poupe rétinienne. Li pèmèt kwasans, epi li pèmèt devlopman dè tisi epitelyo. Tisi epitelyo yo, nou jwenn li nan po epi o nivo de kòne a, kòne a ki twouve li nan zye a. Ki kantite de vitamin A nan manje ke w ap manje ou kapab pran pou yon jou? Sa m ap bay la se yon ti bagay an miligram, ok, se 0,75 miligram vitamin A ke ou dwe pran pou 24 è. Nou jwenn vitamin A nan lèt, nan ze, nan fwa zannimo, nan fwa bèt, nan pwason, sitou pwason lanmè. Nou jwenn li nan kawòt, epi nou jwenn vitamin A nan tout fwi jòn yo, fwi jòn, papay, mango, etsetera. Nou jwenn vitamin A. Donk, vitamin A se yon vitamin ki vrèman, vrèman enpòtan pou bon fonksyònman sa. Se pa sèlman vitamin A, men se tout vitamin yo. Vitamin D, mentnan, vitamin D, li rele kalsifewòl tou. Donk, efè de karans, sa vle di lè ke ou pa genyen vitamin D, li vin pèmèt sitou lakay timoun, li bay sa ki rele rachitis lan. Rachitis se lòske moun nan genyen yon, kòm si m te kapab di, se yon arè de kwasans, moun nan sispann grandi, zo moun nan sispann devlope. Ki wòl vitamin D a nan kò a? Li pèmèt metabolism du phosphore et de calcium. Sa yo ki fè pati de zo ki nan kò a. Donk, ki kantite de vitamin D pa jou, oubyen pa 24 è pou yon moun pran, se 0 virgil, yon ti kras tou piti ankò, se 0,01 miligram. Nou jwenn vitamin D, nou jwenn vitamin D, e prensipal sous vitamin D, se solèy la. Donk, se pa flanm solèy, solèy pike a. Donk, se yon ti solèy le maten, ok, ki w ap ladann, w ap jwenn vitamin D. Ou jwenn vitamin D nan somon, nan aran, nan pwason, nan bè, nan ze, e nan sa yo, n ap jwenn vitamin D. Mentnan, vitamin E. Vitamin E, nan efè de karans oubyen lè ou pa genyen vitamin E, li bay twoub o nivo de aparèy repwodiktè. Sa vle di lè ou pa gen vitamin E oubyen ou gen yon karans an vitamin E, ou vin gen yon pwoblèm nan koze pou fè timoun. Donk, atansyon, ou dwe genyen nan repwodiksyon, ou dwe genyen vitamin E. Kantite vitamin E ou dwe pran pa jou se 10 a 25 miligram. Nou jwenn vitamin E nan lwil vejetal, lwil yo fè avèk plant yo, nou jwenn li ladan, nou jwenn li nan ze, nou jwenn li nan lèt osi. Mentnan, vitamin K. Vitamin K se efè de karans oubyen lè ou pa genyen vitamin K, li ba ou sa ki rele emoraji fasilman. Donk, lè ke ou pa genyen vitamin K, ou vin gen yon pwoblèm de koagilasyon. Sa vle di, ou kapab senye la, si ou gen yon karans an vitamin K, l ap pran du tan pou plè sa a oubyen kote blesi sa a pou l koagile. Koagilasyon fèt, se kan kote ou blese a, san an li menm li kòmanse sèch epi plè a li menm li fèmen. Ki kantite de vitamin K ou dwe pran pa jou? Se 4 gram ou dwe pran. Yo jwenn vitamin K nan legim vè, nan ze, nan oranj, nan fwa, e se la ke ou jwenn vitamin K. Sa se vitamin liposolib, se de vitamin liposolib nou t ap pale. N ap pran de nan vitamin idwosolib, vitamin ki fonn nan dlo. Genyen vitamin C, yo rele vitamin C anti-scorbutique, se yon vitamin ki vrèman esansyèl. Donk, efè de karans oubyen lè moun nan pa genyen vitamin C, li pwodui sa ki rele scorbut. Scorbut se senyeman o nivo de jansiv ke moun yo konn genyen, se yon defo oubyen yon karans de vitamin C. Vitamin C nan òganis lan, li fè sa ki rele metabolism selilè. Ki kantite de vitamin C on moun dwe pran pa jou? Se 30 a 60 miligram. Nou jwenn vitamin C nan fwi yo. Nou jwenn vitamin C nan sitwon, nan zoranj, nan anana, etsetera. Vitamin B2, efè de karans vitamin B2 se dèmatoz. Ok, dèmatoz se yon seri de lezyon ke ou genyen sou po w, ok, yon karans an vitamin B2, li pwodui dèmatoz epi li bay dè lezyon okilè. Ki wòl vitamin B2 nan òganis lan? Li pèmèt repwodiksyon selilè e li pèmèt transpò didwojèn. Kantite vitamin B2 ke on moun dwe pran pa jou se 1.5 a 2 miligram. Donk, nou jwenn vitamin B2 nan levi, nou jwenn li nan lèt, nou jwenn li nan sereyal, nou jwenn li nan fwa, nou jwenn li nan ze, epi nou jwenn li nan vyann. Se tout sa ke m te pote jodi an nan ribrik sante a Break Time Show. M te kontan avèk nou e m swete ke nou t ap tande m avèk anpil atansyon. E n ap fè tout sa k depann de nou pou nou pran vitamin, pou nou chèche e donk vitamin yo se on ti kras tou piti, se pa anpil pou pran, on ti kras tou piti w ap pran paske yo e aji a fèb dòz. Ou mèt te pran on pakèt, on pakèt, on pakèt e ou te mèt te manje yon pakèt bagay, men ti kras vitamin ke kò a bezwen an, se li menm l ap pran. Donk, m swete nou mete konsèy sa yo an aplikasyon e m swete menm si nou pa kenbe tout, nou pa kenbe vitamin A de fon an konb, nou pa kenbe vitamin K de fon an konb, men m panse ke esansyèl la nou te tande e sa nou pran an, nou pral mete l an pratik. Mèsi. M fèmen. Bon, m ka fèmen. Oh, ribrik mwen se pa m fèmen. Non, fò ouvè, fò ouvè. Non, fò ouvè, ouvè, ouvè. Akòdeyon, akòdeyon. Fò fè fèmen ouvè, mis. Bon, m t ap swiv avèk atansyon paske m pa t vle koupe w paske non, kanmenm m te vle di, kanmenm m te vle di. Se paske tou senpleman m wè ribrik la li menm li vrèman enpòtan. Ou sot pale de vitamin D ki se avitaminoz, se pa vre? Anti-rachitik, wi. Men èske sa w konprann de fenomèn sa a, le naninisme ki se ensifizans de kwasans, pa egzanp, lè w kwaze yon boutèy malta, ou konprann, yon sitwon, E moun sa yo, èske w panse se vitamin, on djon fèy. Èske moun sa yo se vitamin D yo pa pran ou dimwen se yon aksidan kosmozomik? Donk, kromozomik. Non, a, lemond l ap pale. Donk, genyen sa tou, men genyen manman timoun nan ka pa pran vitamin ke l dwe pran pandan gwosès lan, sa ka koz rachitis lan. Men, ti bout tonton yo, se gen yon seri de, kòman m te kapab di, pandan moun nan ap grandi an, vin gen yon arè de kwasans ki pa sèlman soti nan mank de vitamin D a. Ou andwa wè moun nan pran vitamin D an, men gen yon lòt bagay ki kapab koz arè de kwasans lan. Donk, vitamin D a, li pèmèt zo a grandi e nan longè e nan lajè. Donk, moun nan dwa pran, kòm m di l deja, moun nan dwa pran vitamin D, moun nan dwa gen vitamin D, men se pa sa ki koz. Ou andwa wè moun nan fè timoun nan byen wo, epi li fè yon timoun, timoun nan kout. Konsa tou, ou andwa wè moun nan vrèman kout, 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 epi li fè yon timoun, timoun nan li menm, li depase l, li depase l nan nenpòt konbyen mèt. Men, ban m yon ti apwòch sou sa, paske nou konnen nou, n ap viv nan yon sosyete, gen moun ki toujou bay yon seri de bagay yo abitye tande nan ansyen tan enpòtans. E dèfwa, jan w sot di an la, moun nan gen dwa kout epi l fè yon moun wo, e lè sa a ou konnen moun nan pral kanpe pou l di, a, monchè, mwen m twò kout, nèg wo sa, e pa mwen ki te fè l, donk li pa pou mwen. Ou konprann sa m di w lan? Donk, kisa w ka di a tip de moun sa yo? Paske nou wè sa anpil nan sosyete pa nou an. Pou moun nan di pitit la, li pa pou li, li pa pou li. Kategorikman. Men lè konsa, ou pral fè yon tès ADN. Ou kapab soti nan yon linye paran ki gen moun ki wo ladan. Men pa etone w ke ou te gen yon aryè, aryè granpè, granparan w ki te kout, kout, kout. Donk, ou andwa wè alaveni ou vin fè nan desandan w, ou vin gen timoun ki kout. Men menm jan tou, genyen moun, gen de moun nwa ki vrèman blak, e tout Ayisyen nwa, ki vrèman blak, epi de moun nwa yo, yo tou ni fi a ni gason an, yo nwa. Epi lè w gade, yo fè yon timoun, timoun nan se yon blan l ye. Donk, se menm jan ou, sa rive, se menm jan yo te gen yon aryè fanmi yo ki te wouj, donk, e nan, kòman m te kapab di sa, jenetikman palan, ok, e sa vin rive nan moun k ap vin fè pitit nan fanmi an. Ok, Mister Chilling, panse ou k te ouvri pou Miss lan, fèmen pou li. Mwen ka akòdeyon. Ebe, e pa mwen k pou fèmen. Se moun ki te ouvri a, moun ki te ouvri a li k pou fèmen. Avan Mister Chilling fèmen, mwen ta renmen di yon ti bagay sou, eskize, chèf la. Mwen ta renmen di yon ti bagay sou vitamin yo sitou. Yo bon pou n pran vitamin yo an ka de bezwen, men lè nou pran yon surdoz de vitamin tou sa ka bay pwoblèm. Fò n fè atansyon pandan n ap pran vitamin yo. Lè m di surdoz la pou n pa pran vitamin yo eksesiv, depase. Tankou pran twòp, sa peut être létal aussi. Sa ka tiye yon moun lè w pran vitamin yo depase. Sa vle di moun nan ka vin twouve l nan yon sitiyasyon li vin obèz. Bon, kòmsi pwa li vin depase nòmal, sa peut causer aussi pwoblèm. E m konseye nou pran yo an respektan les normes et les principes, degre yo ki yo ba nou pou nou respekte yo, respekte yo. Paske jou fèy la tonbe nan dlo, se pa jou. Antouka, mèsi Baby John, mèsi frè m, ou fè m ri. E mèsi Muriel, m espere ke moun ki t ap koute w yo, yo pran anpil nan sa ke w t ap di yo. M swete ke yo kapab al mete yo an aplikasyon pou yo ka viv an bòn sante. Se pa vre, Muriel? Wi, paske si w pa gen vitamin, ou p ap, ou mèt manje, w ap toujou gen yon pwoblèm de sante. Miss Muriel, chilling fermé, c'est fini. Sa k di w m fini? Non, mwen l ap pale, e li k vle fèmen, mwen menm m te ouvè. Antouka, m fèmen. Mèsi, Chili. M fèmen zòrèy mwen. Mèsi, Chili. Mèsi, Muriel. Mèsi anpil. Mèsi, Chili.